Oh. M just leve maten an, je 16. Je 16 la e lyezon m fè wi, vèb sezi, kòmsi lè w leve w sezi, je 16. Bagay la just epate m. M ta renmen pale a grangou. Grangou sipoze konn malere, sipoze konn gran nèg. M pa ka fenk leve nan dòmi pou grangou a just pran lestomak mwen l ap trese l ti kouri konsa, m just pa aksepte sa nan lavi m. Oh, grangou a pa te zevou non. Non m fini a sa m di a. Oh oh. Pou m leve granm maten, menm 6 è di maten pou m grangou. Oh. E pou, e non, fè sa w vle a lestomak mwen. Nou wè jan moun yo ap fè live, e konsa m santi gaz yo gentan ap prepare yo pou yo live. Ay, oh. Souf m ap bay pwoblèm. Ii, si m kontinye jwe konsa, m ap mouri san malad. Souf mwen santi.